Medam, mesye, bonsoir. Nan videyo jodi an, nou pral pale ou de barrage de Trois Gorges. Youn nan pi gwo baraj idwolik lòm janm konstwi sou tè a. Baraj Twa Gòj genyen yon wotè de 185 mèt. Pou w gon ide, li menm wotè avèk yon bilding ki gen 60 etaj, epi li gen yon longè de 650 kilomèt, medam e mesye. Baraj Twa Gòj li konstwi sou youn nan pi gwo flèv ki janm egziste sou tè a. Se yon flèv ki gen yon lajè de 2 kilomèt, medam e mesye. Flèv sa li sitiye nan peyi Lachin, li rele flèv Yangtze. E se sou flèv sa tou yo konstwi pi gwo baraj, pi gwo pò maritim ki janm genyen sou tè a, le port de Shanghai. Rete la, nou pral pote pou ou tout detay sou baraj sa a. E n ap fè w konnen, yon fason w kab ankouraje nou nan travay sa a, epi jwenn videyo nou yo, se abòne avèk chanèl kote w ap gad videyo sa a, oubyen follow paj kote w ap gade videyo sa a, epi aktive klòch notifikasyon yo, konsa ou p ap rate youn nan videyo nou yo. Nou pati! Baraj Twa Gòj se yon baraj ki pran anviwon 17 lane pou yo konstwi l. Li kòmanse konstwi pli presizeman le 14 desanm 1994. An 2003, gon pati ki fini, yo kòmanse bay sèvis ladan l. An 2012, li acheve, medam e mesye. Baraj Twa Gòj se yon baraj ki konstwi nan 3 objektif. Premye objektif yo konstwi baraj la, se pou yo te kapab pwodui enèji renouvlab. Dezyèm objektif la, se pou yo kapab redui kantite inondasyon fewòs, sovaj, ke flèv Yangtze te konn fè. Twazyèm objektif la, se pèmèt navigasyon bato fèt pi fasil sou li. Ka nou di se yon flèv ki fewòs, ki sovaj, e se yon flèv tou ki pakouri divès vil nan peyi Lachin. Donk, pou pèmèt echanj komèsyal yo fèt pi byen, pi fasil, pi rapid, kidonk, yo te oblije fè yon jan pou yo donte flèv sa a. Donk, baraj la pèmèt ke navigasyon bato fèt pi byen, echanj komèsyal ant divès vil yo te kapab fèt pi fasil. Donk, se 3 objektif sa yo. Men si nou sonje, nou di w youn nan objektif yo se pou redui kesyon, nan kesyon inondasyon. Se pou nou pale w ke flèv Yangtze te konnen, te fè pi gwo, pi gwo dezas, pi gwo inondasyon, se nan ane 1935, kote plis pase 145 mil moun te pèdi lavi yo, san konte dè dizèn de milye de kay inonde, kraze, e yo te oblije deplase prese prese, dekrete yon eta dijans pou deplase prese prese plis pase 2 milyon moun, medam e mesye. E baraj sa a, pou yo konstwi li, se anviwon 16 vil e 116 vilaj ki te angloudi anba dlo. San konte dè vestij dè dinasti ansyen, dè dinasti chinwa ansyen ki disparèt. San konte espès pwason, espès plant ki disparèt pou sèlman konstriksyon baraj sa te rive posib. E yo te oblije deplase plis pase 1 milyon 800 mil moun, degèpi yo pran tè pou te jwenn espas pou yo konstwi baraj la. Sa ki te pral pèmèt gen anviwon 3 a 5 lòt vil modèn ki konstwi jisteman akoz de baraj Twa Gòj. E baraj Twa Gòj, li genyen yon rezèvwa, li kreye yon rezèvwa ki genyen, ki fè de pwofondè 100 mèt. E rezèvwa sa ka kenbe anviwon 39 milya mèt kib dlo. Epi baraj sa, li pwodui enèji se anviwon 22 500 megawat. Denèji ke baraj sa a li pwodui. Pou w gen yon ide, se mete 18 gwo santral nikleyè ansanm pou pwodui kantite enèji ke yo pwodui nan baraj sa a, medam e mesye. E se nan baraj sa a, yo konstwi, tande byen, pi gwo asansè pou bato. Nou di byen asansè pou bato, medam e mesye. Se asansè kote bato a pran anviwon 40 mèt pou soti anba, pou 40 minit soti anba pou monte e pou kapab chanje de direksyon. E nan baraj sa a, genyen plis pase 46 tibin ki ap voye dlo. Epi, baraj sa a, aktyèlman, se youn nan pi gwo atraksyon touristik kote moun ki soti nan lòt vil Lachin epi moun ki soti tout kote atravè mond lan vin admire mèvèy sa a. Kantite enèji ki pwodui nan baraj Twa Gòj pèmèt 75 milyon chinwa jwenn bon kouran 24 sou 24, medam e mesye. Donk se yon pwès, yon mèvèy ke mesye chinwa yo janm konstwi nan venteyinyèm syèk la. Kèk konsekans nefas ke konstriksyon baraj sa a pèmèt, se paske flèv Yangtze li pwodwi anpil limon. E lè flèv la an kri, li devèse sou tout tè ki nan zòn avwazinant flèv la. Se plis pase 60 000 ekta de tè ki konn awoze e jwenn limon ke flèv la li menm li konn pote. Sa ki konn koz kiltivatè ki ap viv tout an vwazinant de litoral flèv lan, ebyen konn kiltive tè sa yo e fè anpil danre e yo jwi de e yo konn viv de yo. E nou di w ke avèk konstriksyon baraj la, yo kreye yon rezèvwa ki gen plis pase 100 mèt de pwofondè, ebyen, tout limon sa yo al chita anba rezèvwa a. Sa ki koz li vin stoke yon kantite de limon, e anpil moun panse si nan tèt flèv lan ta genyen dlo a ta monte, ebyen, lefè ke rezèvwa a avèk tout kantite limon ki chita anba l vin pa ka kenbe kantite dlo a, ebyen sa ka koz e baraj la li efondre. Lè sa a, ta pral fon gwo delij, sa anpil moun pa swete. Men dezyèmman, genyen flèv la ki konn pote anpil pwason e anpil moun te konn viv de la pèch de flèv Yangtze. Donk, avèk konstriksyon baraj la, dlo a pa vin koule jan li te konn koule a, sa ki koz ke dlo a vin stagne e moun yo pa jwenn pwason pou yo kapab peche. Lòt bagay, se anviwon 40 pousan dechè de tout Lachin ki konn jete nan flèv la. Ebyen, apre konstriksyon baraj la kontinye jete dechè, mentenan, dechè sa yo, yo rete nan dlo a ki stagne e vin koze gwo domaj ekolojik nan tout lon baraj la. San konte tout dechè toksik ke bato k ap frekante tout lon flèv lan ap pwodui. Sa ki koz zòn nan vin trè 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 polye. San konte 400 milyon chinwa ki konn ap bwè dlo flèv sa. Donk flèv la li vin polye paske kantite dechè ki te konn jete e dlo ki te konn ap vide yo te konn pèmèt flèv la li menm li netwaye tèt li pou kont li. Men kounye a la kantite dlo yo vin pa ka vide ankò, sa ki koz ke e dlo yo vin polye, e moun yo pa jwenn dlo pou yo bwè, e pa gen pwason pou yo peche, e tè nan zòn yo vin pa fètil ankò, moun yo oblije ap chache lòt chimik pou pèmèt tè yo pwodui. Men sa pa retire anyen nan pwès enjenyez sa. Se tout sa n te pote pou ou nan videyo jodi a.